Foto sa sèlman pibliye sou tout rezo sosyo yo, tout moun kòmanse pale. Mezanmi dominiken mechan, menm timoun yo pa respekte, elèv lekòl ap depòte, kijan yo fè ap fè timoun pase mizè konsa an Repiblik Dominikèn? Bagay la pran yon lòt faz, sitou ansanm avèk dosye baraj ki genyen nan fwontyè a, anpil moun panse se Repiblik Dominikèn ki deside vanje. Toutfwa, si ou menm ou te konn ap fè anpil panse pou foto sa ou rankontre ansanm avè l sou rezo sosyo yo ki ap fè anpil pale, si w t ap enkyete w, ou genyen rezon. Paske nou tout se Ayisyen, nou genyen menm san. Chak fwa nou wè yon konpatriyòt nou ap pase mizè, nou toujou santi nou konsène nan sa ki ap pase a. Men toutfwa, an nou mete emosyon de kote, nou pral ba w vrè eksplikasyon foto sa ki ap pibliye sou tout rezo sosyo yo ki fè gen anpil moun ki menm kriye lòske yo wè reyaksyon sa. Foto sa a, li pran Dajabón. Dajabón, nou konnen se yon vil fwontalyè ansanm avèk Ayiti. Dajabón tou kole ansanm avèk Wanament. Yonn nan bagay ou kapab konfime nan foto sa a, timoun yo trè alèz. Yon moun ki an eta darestasyon, menm ke l timoun, li t ap enkonfòtab. Timoun yo kapab wè jan yo kanpe alèz. Li gentan gen yon bagay ki frape nan lespri m ki di m fè plis rechèch avan menm m tonbe nan kouran demosyon tout moun ki revòlte akoz foto sa ke yo. Dezyèm bagay mwen remake, foto sa li pran devan yon enstitisyon, nan yon lekòl. Timoun yo, se anndan pòtay sa w ap gade a, se la ke yo lekòl. Imigrasyon pa gen dwa pou ke l kapab rantre pran yon moun anndan yon enstitisyon konsa. Dayè, menm ke imigrasyon t ap pase, si timoun yo te konnen yo an danje, yo t ap kouri louvri pòtay la, yo rantre epi enprensètou. Mesye yo t ap rete devan pòtay la, lè yo fatige, y al fè wout yo. Pou ke w kapab konnen vrè verite a, polisye sa yo, se sove y ap sove lavi timoun yo. Ou gon lòt remak ke w kapab fè. Machin ke timoun yo ladann nan, li pa machin imigrasyon, li se lapolis. Yonn nan bagay ki konn fèt kèk fwa, lapolis konn patisipe nan depòtasyon moun. Se sa k fè, anpil moun kapab mete nan tèt yo, lapolis, machin imigrasyon, se toujou menm bagay la. Men non, ditou, yo pa menm bagay. Mesye sa yo ki kanpe la, yo se sont des militaires, des policiers, men yo pa ajan imigrasyon. Kòm Repiblik Dominikèn se yon peyi ki gen dezòd ladan l, militè yo kapab patisipe nan depòtasyon, men ankò n ap di w, yo pa menm bagay, yo pa jwe menm wòl nan nenpòt peyi serye. Nou sot di w nan videyo a, timoun yo te an danje. Se ki danje ke yo genyen? Nan dat ki te 4 septanm 2023 a, li gen yon gwo deriv ki te fèt nan Dajabón, kote yon gwoup ayisyen san fwa ni lwa, yo rantre nan yon kay, yo simen bal sou 4 manb yon sèl fanmi. Se yon bagay ki te pwovoke anpil raj bò kote dominiken yo. Yo te kòmanse menase tout ayisyen ki genyen nan zòn nan, e menm gen yon rimè ki t ap kouri fè kwè ke yo pral atake lekòl ki gen plis ayisyen yo pou ke yo kapab fè masak sou yo. Ebyen, Leta dominiken ki pa te vle responsab de yon gwo deriv konsa, yo deside pou ke yo kapab voye polisye ansanm avèk militè nan machin lapolis al chèche timoun yo pou ke yo kapab mete yo dan dè zandwa sur pou anyen pa rive yo, paske pèp dominiken an te an kolè apre gwoup ayisyen sa a rantre nan kay dominiken, yo simen bal sou 4 manb yon sèl fanmiy nan dat ki te 4 septanm 2023 a. N ap raple w, se pa tout dominiken an Repiblik Dominikèn ki pa vle wè ayisyen. N ap pale w de sitwayen yo, nou p ap pale w de responsab ki nan leta yo. Se pa tout sitwayen dominiken ki pa vle wè ayisyen. Anpil fwa yo kwaze ansanm avèk ayisyen nan lari, yo trete yo byen. Lòske yo wè imigrasyon ap vini, yo sere yo lakay yo, yo konn di yo men ki wout pou yo fè pou ke yo kapab sove. E nan menm semèn sa, yo menm manke mete dife nan yon machin imigrasyon paske l t ap tante depòte kèk ayisyen. Sa a, se aksyon dominiken ki fè l pou ke yo kapab solidarize yo ansanm avèk pèp ayisyen an ke yo santi daprè yo menm ki ap pase yon mizè nwa an Repiblik Dominikèn. Dominiken kapab depòte yon timoun, se sèlman si li genyen gwo zo, li parèt li genyen 18 an, li poko genyen l vre, li kapab jwenn depòtasyon l. Si toutfwa l pa gen pyès sou li, sa ka pa jwe an favè l. E Dominiken pa gen dwa pou ke l kapab depòte pyès elèv ki gen inifòm sou li. M ap tounen raple l, mwen pa avoka dominiken, e mwen p ap janm avoka dominiken, dayè nou wè tip videyo ke mwen abitye fè. Men lòske lè l gen yon bagay ki ap prale vrèman alanvè ansanm avèk sans li genyen an reyèlman, li merite pou ke nou kapab korije l. N ap tounen di l ankò, foto sa ke w te wè a, li pa gen anyen pou ke l kapab wè ansanm avèk depòtasyon timoun yo, se te Dominiken ki te menase yo pou ke yo te kapab fè masak sou yo nan lekòl kote yo te ye, paske li gen yon gwoup Ayisyen ki te rantre lakay kèk Dominiken, yo tire 4 manb nan yon sèl fanmiy. Dominiken yo te vle pase raj sou Ayisyen nan zòn nan e sitou sou elèv lekòl sa yo, yo deside Leta deplase militè ansanm avèk polisye sa yo pou ke yo te kapab pran timoun sa yo, leve yo an tout sekirite pou ale ansanm avèk yo. Foto sa a, malerezman pou moun ki te gentan kwè yo, li pa gen anyen pou l wè ansanm avèk depòtasyon. M ap tounen raple l ankò, mwen pa avoka dominiken, Mwen tou senpleman la pou ke m kapab di nou jan bagay la ye.